Tinèl. Men tinèl, patnè. Men tinèl nou konnen an. Men mache a. Konprann? Men mache tinèl. Konprann? Men mache tinèl. A e mache tinèl. Sa on sèl patwon nou wè la. A t gen la. E ba nou poze. Chak pawòl ou di l fè eko. Men tinèl. Men mòn nan. Konprann? Men mòn nan, mesye. Mesye dam, men mòn nan. Sa e nan tinèl m ap pase la. Men dray la. Konprann? Men ni papa. Hey, m poko janm sezi konsa, mesye. Antouka, sa e ravin nan. W ap wè kèlke kochon ladann, anyen ankò. Ou konprann? M pa menm gentan fè ti siko menm paske m pa t nan lojik fè videyo bagay sesi sela paske sa pa gen jwisans ladann. Men ni. Men Jean Philippe. Junior, men ni, men Jean Philippe. Aye Jean Philippe. A t gen la mesye. Dona m ap rele w m pa ka jwenn ou. Ou konprann? Men Jean Philippe. An men kafou Jean Philippe. Men jan Jean Philippe ye mesye. Anyen pa gen danje non. Men jan Jean Philippe ye mesye. Ou konprann? Men jan Jean Philippe ye. Men jan Jean Philippe ye. Men kay yo, men Black Jesus. Men ni, men jan l ye mesye. Men ni. Zewo, zewo, dife sèlman k ap mete. Men mòn nan. Ou konprann? Aye mòn nan, men ni. Men ni. Anlè Jean Philippe mesye, men ni. Men jan l ye. Ou konprann? Sa vle di la mesye, pa gen wout pa bwa. Ann ba yo li, lè yo deside jere nou, ya jere nou, men pa gen lechwa. Nèg ki gen mango bouyi pou y al bouyi mango, al bouyi mango. Moun ki gen patat, al manje patat. Si w ka pase, si w ka pase, al andeyò. Konprann? Sa t gen mwayen nan men yo k gen kòb machin nan. Konprann sa m di w lan? Se kòb machin Pòtoprens kounya la, e kòb pou w achte yon tikè ale retou. Ou konprann? Se konsa l ye. Men Jean Philippe, bon, m te bliye fè siko. M pa t vle nan bagay lojik fè videyo, bagay sa yo. E sa t fè m pa fè siko. Ou konprann? E sa t fè m pa fè siko. Men, sa e nan Jean Philippe m ap desann la. Men ni. Sa e nan Jean Philippe m ap desann. Ou konprann? Men ni, mesye. Nan Jean Philippe m ap desann la. Ou konprann? Nèg yo se dife y ap mete san rete. Ou konprann? M te kouri desann la. M te kouri desann. M te gen yon ti radyo avèk yon lòt ti bagay. M fè pa anlè. M fè pa anlè baryaj yo epi m just desann nan Siko. M antre lakay la, m pran ti radyo a. Epi mwen menm, m ap fè zèl. Men ni. Ay nan Jean Philippe m ap desann la, bò Keisha. Men ni. Aprè atè a e fatra. Nou p ap wè mouch. Men ni. A e bouchèt. Men bouchèt. Men Keisha. A e anndan antre kote wòl la. Antre kote wòl la. Men bouchèt. M pral. M ap desann m al atake bò Sen Jera la. M ap desann m al atake bò Sen Jera. Men sa e Sesi, kote Sesi te ye a. A e kote Sesi te ye a. Men ni. Men ni. Konprann? E jan nou wè a, mesye. Jan nou wè a. E bagay fim. Bagay fim. Wewe, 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 wewe. Men ni, mesye. Konprann, men ni. Sa vle di la, mesye. Sa e an dirèk mwen ye la, e mwen k ap filme menm mesye. Konprann? E pa kòmsi se moun k ap di m, ni moun k ap voye bagay ban mwen, k ap voye bagay foulay ba ou. Konprann? Sa e bò Sen Jera n ap pran la. Konprann? Nan kafou Sen Jera, nan kafou Jan Filip alò. Konprann? Nan kafou Jan Filip. Nou poko pran dèyè Sen Jera. Nou nan kafou Jan Filip la, e pou n al pran mòn Sen Jera. Konprann? E la l ye la. Konprann? M te kite machin mwen depi nan Nikola. Men ni. Men mòn nan. Men mòn nan, mesye. Men jan mòn nan ye, ok? Men mòn Sen Jera. A e mòn Sen Jera. Sa e kafou. Kafou Jan Filip. Men ni. Men jan l ye. Men jan l ye. Sa e kote pou al Oseyèn. Sa e riyèl pou al Oseyèn. Men bò Locha. Men jan bò Locha ye. Konprann? Men jan bò Locha ye. Se konsa Bòlocha ye la. Men ni. Men Bòlocha. E la ni men lekòl la. Men moun nan lekòl la. Ou konprann sa m di w lan la? Sa vle di mesye sa e mwen. Se mwen k ap fè videyo sa an dirèk, e pa foulay li ye, e pa moun k ap di m, monchè, anlè a sesi, anlè a sela, anlè a sela. Ba, men ni. Men kot Locha. A e kot Locha, men jan l ye. Ou konprann? Men jan kot Locha ye. Ou konprann sa m di w lan la, sa vle di la, m pral atake bò Sen Jera, mesye. Ou konprann? So, nou ba nèg yo zòn yo. Yo a deside pou nou, si yo wè nou pa gen.